Medam, mesye, bonsoir. Byenveni sou chanèl ou an ki se Motivasyon pou siksè. Jodi an, nou pote pou ou yon sijè ki ekstrèmman enpòtan, kòm dabitid, ki se plizyè platfòm ke on jèn ayisyen k ap fè biznis sou entènèt. Men avan menm ke nou pale de sa, n ap envite w ou menm ki potko abone avèk chanèl sa, gade, fè sa kounye a. Lè w fin abone, n ap mande w jisteman pataje link lan sou tout gwoup WhatsApp, sou tout Facebook an jeneral, e si w potko aktive ti klòch de notifikasyon an, gade, fè sa kounya pou w ka resevwa tout lòt videyo ke nou ka gen pou n fè nan objektif pou n fòme w e enfòme w. Jan n te di l medam mesye, nou pral pale de 10 platfòm, alò plizyè platfòm byen si, ke on jèn ayisyen k ap fè biznis sou entènèt. Avan menm ke n antre nan plizyè platfòm sa yo, m ap fè w konnen ke entènèt la medam mesye, li pa sèlman la pou fè zen, li pa sèlman la pou gade des trucs sou Facebook ou ankò Instagram, poste foto, men li la tou pou fè kòb mete nan pòch ou. Se nan objektif sa a ke nou menm ki ap akonpanye w, nou menm ki ap pote pou ou des enfòmasyon, ebyen nou chwazi jodi an pote pou ou plizyè platfòm ou ankò ofri w opòtinite ke entènèt lan bay pou fè kòb mete nan pòch ou. Ou menm ki ta renmen ouvri yon biznis men ki pa gen kòb pou ouvri l fizikman, men entènèt lan ba w posibilite jisteman pou kòmanse yon biznis online. Ann ale madam mesye plizyè platfòm ke yon jèn ayisyen kab fè biznis. Premye platfòm nan nou genyen Shopify. Nou genyen Shopify Plus, nou genyen Big Cartel, nou genyen Magento, nou genyen Volusion, nou genyen WooCommerce, Alibaba, AliExpress. Men pami tout sa n site la ba yo, nou pral pale de 2 ladan yo, ki se Alibaba e AliExpress. E n ap tou pou fè pou ou diferans antre 2 platfòm sa yo. Alibaba, ke ou ka konn tande non an deja, se youn nan pli gran platfòm ki egziste nan mond lan ke yon moun ka fè biznis online. Anpil moun itilize l, anpil lòt nasyon itilize l. Pou enfòmasyon, m ap fè w konnen ke se yon platfòm, ebyen, ki sitiye l nan peyi Lachin. Kidonk, ou konn Lachin se youn nan peyi ki vrèman endistriyalize, ki vrèman gon pwisans komèsyal. Donk, ou menm ki ta renmen fè biznis, sitou an gwo, fò m pote presizyon sa pou ou, ou menm ki ta renmen, ebyen, vann an gwo, kèlkeswa atik la, tenis, m pa konnen kèlkeswa bagay la, telefòn, ebyen, platfòm sa ki se Alibaba, m panse ke se youn nan meyè platfòm ke yon jèn ayisyen ka itilize pou fè kòmand online. M ap raple w ke platfòm sa a, li fyab selon plizyè moun ki itilize l deja. Li fyab, san pwoblèm. Yon fwa ke ou genyen yon antrepriz legal, ok, yon fwa ke ou genyen yon antrepriz legal, ebyen ou kab kreye yon kont sou platfòm sa a e ou kab itilize l san pwoblèm. M ap raple w ke ankò yon fwa, platfòm Alibaba, li pa vann pa inite. Ou menm pa egzanp ki bezwen fè kòmand, swa nan plizyè atik, tenis, whatever, ebyen ou kab itilize platfòm Alibaba. M ap fè w konnen AliExpress li menm, li pa gen twòp gran diferans avèk Alibaba, men la sèl diferans se ke AliExpress ou kab fè kòmand sou li tou, men ou kab achte pa inite. Ok? Alibaba se sèlman an gwo yo vann sou li, men AliExpress, si w pa ko gen kòb pou achte an gwo, ebyen ou ka achte sou AliExpress avèk de pri konpetitif. Ok, m espere w trè konprann, chers amis, ou menm k ap tande m la, m espere w trè konprann diferans ki gen ant 2 platfòm sa yo, ki se Alibaba e AliExpress. AliExpress se pa inite, ok, ou kab achte an gwo tou, men li bay posibilite ou menm ki pa ko gen kòb pou achte an gwo, pou achte avèk de pri konpetitif sou AliExpress pa inite, men Alibaba se sèlman an gwo ke ou kab, ebyen, mande e fè kòmand kèlkeswa atik la. Donk, medam, mesye, jan n te di l, nou te pote pou ou plizyè platfòm ke on jèn ayisyen kab fè biznis online. M ap resite kèlke ladan yo pou ou, ki se Shopify Plus, ki se Shopify, ki se Magento, ki se Wise, Big Cartel, WooCommerce, e Alibaba e AliExpress. Donk nou te pale de Alibaba e AliExpress. Nou fè w konnen ke Alibaba vann an gwo, AliExpress vann pa inite. Donk, kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou lanse w nan biznis online? M ap ankouraje w menm k ap gade videyo sa a, pran n oserye e m ba w garanti w ap fè siksè nan vi w. Mèsi paske w t ap gade nou. Mèsi ankò paske ou abone ak chanèl la. Mèsi paske w renmen travay n ap fè a. Ebyen, randevou pou yon lòt videyo ankò. Mèsi. Baw.